Ayisyen an nou. Kenbe lang pou tout sa ki pale lang yo. Sèlman wi ti peyi a. Mezanmi, wo, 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 wo. Wo, wo, wo. Fòk li dekole pou tout moun ka enjoy. Lè yo mande, Ayisyen mwen ye, manman. Bonsoir tout le monde, bienvenue sou chanèl nou an. Mwen m se Jane. Mwen m se Wood. Nou se de zanmi, n ap viv Montréal. Sa fè plis ke 2 zan ke nou rekonèt. Pou kòmanse, nou kreye chanèl YouTube sa nan objektif pou nou pote plezi lakay ou, pou nou pote amizman, mete lajwa nan kè w. Ou menm ki al travay, ki fatige, ki fè tout, pase tout jounen w nan lari, lè w antre lakay ou bezwen yon bagay ki pou detann ou, pou mete divèti w. Se sa, nou menm nou la pou sa. Paske se objektif nou, mete lajwa nan kè w, ou menm ki gen, ki strese, ou menm ki gen pwoblèm, pou w bliye strès ou, jis annik ale w klike sou Wood Jane, epi tout strès fini. Se sa. Poukisa nou kreye chanèl YouTube sa? Nou se de moun ki renmen kamera anpil. Tout sa n ap fè, nou renmen filme, nou renmen fè foto. Anpil moun toujou ap gade nou paske chak jou nou toujou poste sou stati nou, nou p ap fè yon jounen pou nou pa poste. Si nou wè yon jounen nou pa poste, moun tout moun ap, lè se li menm, tout moun toujou ap di kot zanmi w nan, nou pa wè. Si se mwen menm, yo toujou di kot zanmi w nan, nou pa fè ti videyo ankò, bagay sa yo. Yo toujou di nou poukisa nou pa fè yon chanèl YouTube oubyen nou fè yon show kèlkonk. Men nou toujou ap ri, nou panse kòmsi moun nan ap fè tapaj bagay sa yo. Pi yon jou nou chita, nou pale, nou di bon, se sa se pou nou l ye kamera bagay sa yo. Poukisa nou pa fè yon chanèl YouTube vre? Paske nou gade anpil, nou toujou sou YouTube, n ap swiv anpil YouTuber. Spesyalman YouTuber ayisyen, byen sûr, konnen ayisyen kore ayisyen. Se sa. Ah, lè nou gade sa, bagay sa, nou wè sa amizan, nou pran plezi nan sa. Nou di poukisa nou pa fè yon chanèl YouTube? Ben, nou deside, epi nou fè chanèl sa, kote n ap pote plezi pou ou. Bon, nou pa mete lajwa nan kè w. Sa se premye videyo nou lage kote nou parèt. Jis pou nou fè antre sa, pou nou di nou kiyès nou ye, nou se de zanmi, nou toujou ansanm, ba, nou toujou ansanm. Wi. Men, menm, m ka di nou sa, nou pa abite menm kote, men se kòmsi nou te abite menm kote, tèlman nou kole. E, ankò, sa m ap di nou, m ap envite nou, jis ale abòne, abòne, like videyo yo, envite zanmi w, envite zanmi w vin abòne, like, pataje videyo yo, paske ou p ap regrèt. Ou vrèman ou pa, dayè ou gentan wè kiyès nou ye. Ou ka wè kiyès nou ye, nou ka wè kiyès nou ye. Ah, ou p ap regrèt. Paske nou bezwen fonde yon fanmi. Kòm la nou kòmanse fanmi nan a de, kòm deja gen kèk moun ki abòne deja, nou bezwen yon, oh my God, pou nou, oh, m pa jwenn pawòl la, m pa jwenn mo a pou m di. Non, nou bezwen yon gran fanmi, yon gran fanmi. Sa k fè, n ap envite ou menm k ap gade videyo sa, zanmi w, fanmi w, kenenpòt moun nou wè, depi moun yo di, ah pitit, m la, m chita konsa, di, oh, gen de medam k ap bay plezi sou YouTube la, la, tape Wood and Jane epi tout bagay ap ok pou bagay sa yo. Pa neglije pataje videyo a, like, epi lage yon ti kòmantè pou nou, poze nou kesyon, di tout sa w ta renmen konnen de nou, epi n ap fè yon videyo. Si w vle nou fè yon bagay tou, gen dwa mande, paske tout sa nou vle, tout sa piblik la vle, n ap fè l. Nou vle l pou n ap fè l, pou n ap satisfè nou. Nou la pou satisfè dezi nou. Ben, chanèl sa ap pote, n ap gen plizyè bagay sou chanèl sa, wè, sijè sou chanèl la, tankou story e prank, vlog, challenge, tout bagay sa yo. Jeu. Wi, epi n ap pote kèk ti konsèy tou pou nou. Menm si w wè nou piti la, nou gen, nou ka pote kèk ti konsèy, nou konprann. N ap pote, antoulèka n ap pote plezi. Wi, n ap pote sa. se Nou menm n ap jis, n ap jis natirèl, nou pa pral kopye sou moun pou nou fè bagay, nou jis natirèl, se yon lòt bagay n ap pote pou nou. Men, se te zanmi nou, Jane. Wood. Men n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye!